Reggaeton se jan mizik ki pi popilè nan mond lan e se li ki pi kritike. Li te depase menm pop anglè nan popilarite nan mond lan, ki te istorikman lidè a. Sa ki te fè anpil mizisyen ki te nan lòt jan te kòmanse chante stil latino sa. N ap pran an kont moun ki te toujou chante nan jan sa. Kite nou wè chantè reggaeton ki pi rich nan chak peyi. Non pa m se Lili Haiti, pa bliye abone chanèl sa e si ou vle konnen m plis abone nouvo chanèl mwen an Lili J. An nou kòmanse! Joey Montana se li ki pi faktire nan Panama. J Balvin ak Maluma se Kolonbyen ki te fè plis lajan nan reggaeton ak dè dizèn de milyon yo chak. Al-Mouty se Kiben ki te pi faktire nan jan la. Pòtoriken Daddy Yankee konsidere kòm moun ki pi rich nan reggaeton, ak yon lajan kach ki depase 30 milyon dola, ki te swiv pa lòt moun ki gen trajektwa long tankou Don Omar ak Wisin ak Yandel. Nan Ondiras se El Menor Menor. Juan Magán se Espanyòl ki te toujou dedye tèt li a reggaeton, e li ki te gen plis kòb. Seth El Caballero se youn nan kèk Meksiken ki te vin gen enpòtans nan jan sa. Etazini se moun ki gen orijinalite pòtoriken Nicky Jam ki te swiv pa Arcángel ak 14 ki nan dè dizèn de milyon. Natti Natasha se lòt moun ki pi faktire nan Repiblik Dominiken. Chino ak Nacho, yo se Venezyelyen ak yon pi gwo eritaj. Mèsi paske ou te gade videyo sa. Pa bliye ba l videyo yon like e pataje l ak tout fanmi w, zanmi w. Kite yon kòmantè. A la pwochèn. Bye bye. Hey hey poko ale! M louvri klip sa pou m diw konsa ke m louvri yon lòt channel kote m ap lage vlog ake anpil lòt bagay ankò trè byento. M ap kite lyen an nan deskripsyon an pou w ka abòne avè l.